Jodi a m vin pale nou de Team Resan 4 je avèk Team United. Kijan yo te fè Team United Resan 4 je? Nan lane 2016, 2017, Team Resan 4 je se te gwoup ki te renmen fè bèl mayo. Konsa tou, yo te pi gwo bad boy. Se gwoup ki te plis renmen goumen. Team United se te yon bèl gwoup ki t ap vini tou. Yo te renmen fè bèl ti mayo, men yo pa t renmen goumen. Yon jou, otan ke yo wè yo nan menm zòn, yo te deside mete tèt yo ansanm, fè gwoup la fè yon sèl. Yo ta pral rele l Team United Resan 4 je. Yo te vin nan bif avèk yon gwoup yo te rele Team Vèbal. Pou mwen, se te pi gwo bif ki te ka gen. United antre Team Vèbal. Team United Resan 4 je te kòmanse ap byen sone. Yo te met tèt yo ansanm pou yo te fè komin nan vibre. Pafwa konn pa gen fèt Senpyè, se yo menm ki konn fè fèt Senpyè. Yon jou m pa konn sa t pase, Team United Resan 4 je vin divize. Se la a pral gen Smart Nation. Se pa de zen ki pat genyen ankò antre gwoup ki te fè yon sèl la. Nen konn ap voye pwen sou lòt sou rezo sosyo. Nen konn ap di lòt ap fè maji dèyè lòt. Konsa tou, Team United Resan 4 je toujou rete Team United Resan 4 je. Yo kòmanse ap fè bèl kanaval paske yo nan bif avèk Smart Nation. Gwoup sa yo te fè gwo dyèl. E pa de zen pat gen antre yo menm. Yo te menm mande goumen. Yon dènye lè, m pa konn kisa k ta pral pase, yo vin divize. Se ti pwen sa nou te vin touche pou ou antre Smart Nation avèk Team United Resan 4 je. Kijan yo te fè divize e kijan yo te fè kolabore ansanm. Abòne pou w ka tande rès istwa a paske yo gen istwa toujou.